Hey, Olitoubèz! Èske w te konnen nan kominote pa nou an sou YouTube yon aktè feyton ap fè plis lajan lontan pase yon atis e menm youtubè yo tou, se yon bagay ki parèt vrèman biza men kanmenm se reyalite a. Nan videyo sa m pral eseye fè konparezon 5 chanèl atis avèk 5 chanèl aktè feyton pou ou pou kapab wè reyalite a. Se yon bagay ki vrèman biza jan m sot di nou an, An nou swiv ansanm avè m, gade videyo a jiska lafen pou ka gen tout detay. Konparezon sa m pral fè a la, se 5 chanèl atis m pral pran, m pral pran vrèman top 5 chanèl atis k ap fè plis kòb yo, epi m ap konpare l avèk nenpòt lòt 5 chanèl aktè feyton. La nou prale pou premye konparezon nou la, pou 2 chanèl sa yo. E anvan tou nou prale sou website ki fèt pou sa a, ki rele Social Blade, ki la pou ba nou estimasyon de konbyen lajan yon chanèl kapab fè pou yon mwa ou di mwens pou yon ane. La lè nou rive sou website la, 2 premye chanèl nou pral konpare yo se chanèl Trouble Boy avèk chanèl Lion an ke nou konnen ki se mennaj ou di mwens mari Fednaelle François. Donk la nou prale pou chanèl Trouble Boy la, nou pral gade. Donk la, chanèl Trouble Boy Hitmaker a. Nou pral gade. La, n ap wè, Trouble Boy Hitmaker ap fè nòmalman la pou yon mwa minimòm 275 dola jiska 4400 dola maksimòm l ap fè pou yon mwa. Donk sa, jan m toujou di nou an, se yon estimasyon, se pa yon chif egzat ke l ye. Donk la n ap gade, ti kal lajan sa nòmalman pou yon chanèl, yon atis nou kapab di ki fèk sot soti yon albòm la, ki gen kèk mizik ki ap mache, byen ke ki pa vrèman hit, men ki ap mache. Kounye a nou pral gade pou chanèl Lion an. Bon la, nou gentan wè Lion bat Trouble Boy. Li gen yon estimasyon de 308 dola minimòm jiska 4900 dola maksimòm. Li gen yon diferans de 500 dola anplis chanèl atis Trouble Boy Hitmaker. Kounye a nou prale pou yon dezyèm konparezon ki se chanèl Wendyy a ki se Traka Music Group epi fas ak chanèl Fednaelle François a ki se madanm ou di mwens mennaj Lion nou sot pran talè a. Donk la, si n ap gade chanèl YouTube King nan, li gen yon estimasyon de 385 dola minimòm jiska 6200 dola maksimòm. Nou pran chanèl Traka Music Group la ki se chanèl Wendyy a, e nou pran l se paske li fè pati de top chanèl atis k ap fè plis kòb yo. Byen ke nou konnen li pa aktif vrèman sou li, li gen yon bon moman li kanpe, men kanmenm nou te oblije pran l paske nou vrèman pa jwenn lòt chanèl ki pou nan top 5 atis ki ap fè plis lajan yo. Kounye a nou pral gade pou Fednaelle François. Donk la, n ap gade pou Fednaelle François li menm, li gen yon estimasyon de 413 dola minimòm jiska 6600 dola maksimòm. Donk la nou kapab wè li genyen 400 dola de diferans ki pa vrèman gran. Twazyèm konparezon an se chanèl Mechanste Extraterès la avèk chanèl Widiana Bordeaux nou wè ki surnome tèt li nan jou sa yo Fanm Bòbòt la. Donk la n ap gade pou chanèl Widiana Bordeaux a. Li gen yon estimasyon de 488 dola jiska 7800 dola maksimòm li kapab fè sou chanèl li a pa mwa. Kounye a nou pral pran pou Mechanste Extraterès. La, n ap gade pou chanèl Mechanste Extraterès la. Ok, fwa sa atis sa bat la. Atis la bat. Li ap fè pou minimòm 683 dola jiska 10900 dola ameriken. Sa vle di li gen yon diferans prèske 4000 dola sou Widiana Bordeaux. Katriyèm konparezon nou pral fè a se chanèl Roody Roodboy fas avèk chanèl Dalonso Philippe la. Roody Roodboy ap fè yon kantite lajan ki estime avèk 862 dola minimòm jiska 13800 dola. maksimòm. Roody Roodboy ap fè anpil lajan dènye jou sa yo sou YouTube. Kounya la, nou pral gade pou chanèl Dalonso Philippe la. Dalonso Philippe li menm, wouch manman. Dalonso Philippe ap fè minimòm 1200 dola epi maksimòm 19 400 dola. Prèske 6000 dola de diferans sou atis Roody Roodboy. Senkyèm e dènye konparezon nou pral fè a se chanèl atis Kadilak Mesaje a fas avèk chanèl Wilmix Prodz la. Kadilak Mesaje a ap fè yon minimòm ki se 1400 dola jiska maksimòm 22 000 dola ameriken. Kadilak gen bagay nan men l nan dènye jou sa yo la. Wilmix Prod li menm, mezanmi, men manman penmba a. M konnen gen nou k pral di Wilmix pa yon aktè, men kanmenm li se yon reyalizatè oubyen n kapab di yon pwodiktè, se feyton l ap fè sou YouTube, se feyton l ap fè, se sa k pi enpòtan. Donk la nou kapab wè Wilmix Prod, jan n sot wè chanèl Kadilak la byen move a 22 000 lan, donk Wilmix kraze l misye plat. Li gen yon minimòm ki se 2900 dola jiska 46 400 dola ameriken Wilmix ap fè sou YouTube. Se yon estimasyon, m toujou di nou sa, se pa yon chif egzak. Bon, jan n sot wè a la, prèske tout aktè feyton ou dimwens pwodiktè yo bat atis yo bò kou. Se sèl Mechans-T ki fè yon bòt sou Widiana Bourdeau, fanm bòbòt la. Donk la, nou kapab konprann kòman reyalite a ye sou YouTube nan kominote pa nou an, kòman se aktè yo, aktè feyton yo plis ki plis ap fè lajan ke atis nou yo. Se yon bagay m twouve ki trè pa nòmal, pa nòmal, men se yon reyalite. Antoulèka, m fè pa atis yo, jan m fè konparezon an la, m estime ke mwen trè byen fè l paske m pran vrèman top 5 chanèl atis ki ap fè plis lajan yo, epi m pa vrèman pran top 5 chanèl aktè feyton, ou dimwens se youtubè ki ap fè plis lajan yo. Sinon, m te gen dwa al rale Kesnel Dorlean, ou dimwens m te gen dwa pran Machann Zen Ayiti, yon ta de lòt youtubè ankò ki ap fè gwo lajan. M pa menm fè sa paske m konnen atis yo vrèman pa gen pwa nan balans lan. Donk, ou menm ou kapab kòmante pou di m kisa w panse de konparezon sa yo e kite yon kòmantè pou di m kisa w panse. M ap li tout e m ap fè nou repons. Donk la nou rive nan fen videyo a. Like li si w te renmen l epi pataje l avèk tout fanmi w, zanmi w sou tout rezo sosyo yo nèt. E sitou pa janm bliye meyè fason w kapab ede chanèl la avanse se abòne avèk nou si w potko fè sa epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou konnen lè nou pibliye yon nouvo videyo. Kanta pou mwen menm, n ap kwaze m ankò nan yon lòt videyo. It's not a game, it's a.